Gon bagay m anvi fè wi menn. Paske m wè tout jan m vire dizay, m wè l ap fè stil. Epi m wè si Catalina ret nan dèyè misye toujou, m ap oblije tire Catalina wi menn. Sa w ap fè? Ou tande menn, w ap mande m sa m ap fè. Fanm pa m nan wi. Oh, bon m wè l ret nan dèyè ti gason an li enpeche m genyen nèg la. Tande m di w, Catalina w ap fiziye a wi. Ou tande menn. A pa nan misyon an menm. Ebyen si e sa m jwenn opòtinite, m oblije fè sa. Pa fè sa, mon cheri. Tiye Catalina. Ebyen, bon li ret la nan dèyè ti gason an, li enpeche m jwenn ti gason an wi. Yo pa t gen sa nan plan. Sa pa t nan misyon an. Tiye Catalina pa ladan l. Si w mèt poze w m ap jere tout bagay. Ebyen, kòm ou di w ap jere tout bagay, mwen menm menm, depi w wè l enpeche m gen nèg la, m ap tire manzè. Lè m di sa pa ladan l. Si w tire l, m ap fiziye w tou mwen. Fiziye m? Ou serye? Si m serye. Antouka m ale nan demen. Oh. Misye pa oze menm non. Pou di l ap tire m pou Catalina. Pa serye ditou. Manman, ou kwè nan sa w di a? Oh oh, ban m telefòn nan pou m montre w. Oh manman, telefòn nan e pou mwen li ye, m pa ka ba ou l. Kenlove, si w ap pale konsa m ka pran l nan men w wi Kenlove. Dayè w p ap travay, se mwen k ba w telefòn. Men kounye a w pa ka gen telefòn pou w ap ekri fanm pou w ap di oh ti fanm anfòm, oh ou pral rive sou l sa vle di. Manman m ekri ti fanm anfòm la manman. Wi. E Kenlove, m pa janm wè w pran liv ou. Ou pa janm pran kaye w Kenlove. Konbyen fwa m fè w klas 2 fwa la manman? Bon, si w ta fè yon klas 2 fwa tou, m t ap touye w yon fwa wi. M t ap touye w yon fwa paske mwen menm m p ap depanse lajan m nan liv pou ou. Dayè m fè tout sa k depan de mwen pou m mete w lekòl Kenlove men ou pa konprann sa, m pa janm wè w a yon liv nan men w. Ou pa janm a yon kaye nan men w. Sèlman, ou nèk leve w jwenn ou tou byen, ou tou alèz, ou fè sa w vle, sa w pito, men pa bliye mwen menm lajan m nan, m p ap depanse l nan liv pou ou. M di w sa. Tande byen sa m di w lan. M tande sa w di a. M tande w ap di konsa, o, se pa sesi, se pa sela. Bon, e pa vre. Anben, ou pran m pou makak Kenlove. Ebyen, kale yon fig mete l nan bouch mwen pou m manje. M gen yon pale a papa m tou wi. Ou pa pale a papa w? Wi. Kisa papa w konn de ou? Chak jou leve la, se pase dozye, met plim je. Ok. Ou pral pale. Di sa w di ankò. Ok. Di sa w di ankò non Kenlove. Pa di anyen. Di sa w di ankò. Kounye a w pale avèk yon moun nan gwoup lekòl la, m di w e pa anyen, ou kounye a w di m ap pale de ti fanm. Kenlove, ban m di w pawòl, w ap bat mwen? W ap bat mwen Kenlove? E ou k ap bat mwen, ou k ap fè vyolans sou mwen la? E nòmal pou m bat ou paske se mwen k fè w, e pa ou k fè m. Dayè m al travay, m ap redi di pou m mete w lekòl, ou pa konn kisa m fè. Sèlman ou nèk leve, ou jwenn ou tou byen, ou tou alèz, ou manje alè, ou bwè alè, e sesi, ou toujou gen tout sa ke ou gen bezwen. Manman bay sa vag manman. Sèlman Kenlove, m ap di w sa jodi a. Apati de jodi a, m pa gen bouch mwen m ap ouvè ansanm avè w pou jan de bagay sa yo ankò. Ou pa janm pran liv ou, ou pa janm pran kaye w, se nèk pran telefòn, chat a zanmi, veye ti fanm, w al bon, men sa k te rete nèt lan, kounye a w al lekòl, se moun da fanm w al veye, kounye a w di konsa, oh ou pral rive sou ti fanm. Sèlman Kenlove, m ap di w sa byen. Wè le jou, bon kòm tou m pap di anyen paske m gen pou m pran telefòn sa nan men w lè sa m ap konn tout bagay. Wè jodi an la, m ba w chans ou. M ba w chans lan men m gen pou m pran telefòn sa nan men w, kòm m tande w di w pral rele papa w pou w rele papa w la. Mwen m pou m montre w yon bagay. W ap pran kòd la tou. W ap pran kòd la tou. M pap ba w kòd la. Si m ap pran kòd la tou? Kòm w pran m pou egare. Si m ap pran kòd la tou, ou menm ki ka konnen m pa konn kòd non. Oh Jezi. Oh papa, oh ba nou lavi Jezi. M ap fè yon ti manje pou pitit an m la. Ou wè l lekòl san kòb maten an. M pa menm konn kòman l ap ye. Jezi de tout fason, m kwè w pap janm kite m konsa. Oh! E pa li m tande k anndan an? M al gade. Jezi oh, ban nou lavi papa. Oh, cheri. Kòman ye kòkòt? E pa w gentan vini, sa k pase? M te di w sa deja, direktè a te di konsa, jodi a l ap fè ranvwa. Si m pa vin ak kòb lekòl la, l ap voye m tounen. E pou sa ou fè tounen jodi a? Wi. Yon ti manje m t ap prepare pou ou cheri mezanmi. Chak jou, chak jou, chak jou yon sèl bagay. Men, e kwè avan yè m te di w m pral kot direktè a? Bon mwen non. Ou pa ta ale. Lè fini m pa renmen kòmsi m pral lekòl pou y ap plede voye m tounen. M pa renmen sa ditou, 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 ditou. Mwen veye m rete lè m ka ale, m ale. De tout fason cheri, m konprann. M ta espere w konprann manmi w. M kwè Bondye ap chanje sa tande cheri. M kwè sa p ap repete ankò tande. M konprann wi manmi. Dayè ou menm sèlman, ou fè tout sa w kapab pou mwen. Imajine yon manman ki leve yon pitit san papa, se pa yon bagay ki osi fasil. M konprann ou manmi. M konprann lavi, m konprann sitiyasyon yo. M reziye m ak lavi an. Dakò cheri, m pa ta swete kòmanse mal e reyaji mal tande. Non manman, m p ap fè w wont. M ap fè tout sa m kapab pou manmi erez. Yo, oh, ou gen rezon wi baz. Kijan w ye bebe? Ey, yo, ki tenten sa w fè m avan yè la menm? Oh, ta mande kisa w fè la? Mwen jwenn ou chita ansanm avèk yon fi. Pandansetan m konnen se mennaj mwen. M ba w mennaj mwen, sa k gen ankò? Kisa m ye pou ou? Mennaj mwen. Ou pa tande? Ou pa bezwen ban m chans sa ankò. M pa bezwen ba w chans sa ankò. Ou genlè bliye. Ou pa ka bwè non menn. Ou bliye. Kijan m fè mennaj ou? Kibò, kilè m te reponn ou? Ah, je w sèch. Mwen antanke gason, je w sèch anpil wi. Yo, Nana, ou wè, Catalina se yon fanm m renmen anpil. Catalina se yon fanm ou renmen anpil. Mwen menm m pa renmen w? Kite m pale non menn. Èske m pa renmen w? W ap pale m de Catalina. Ou konnen depi w lonmen non Catalina ansanm avè m, ou fè tout san m gate. Wè, se pa nan lari a ye la, m frape men nan tèt ou wi menn. Avèk ou frape men nan tèt, nan tèt kiyès? Yo, Catalina se yon fanm m renmen anpil. Yo, m pase twòp mizè ansanm avè l. Men jis ou ka eseye konprann mwen. Yo, kisa w vle m ba ou? Se lajan w vle m ba ou, m ap ba w kòb la. Sa vle di w si w kontinye ap site non tifi sa nan zòrèy mwen ankò? E madanm mwen li ye jiska prezan. Yo, menm kou w ap fè tout tenten w, menm kou w ap fè tout tenten ou fè yo menm. Yo, e paske nan lari a ye vre ki fè m pa frape men nan tèt ou menm. M tèlman ri, paske m pa konprann sa w ap di a, frape men nan tèt. Ebyen ok Dizay, m pa pran dwa lese. On jou w ap konprann wi baz. Eta manzè ye. Kèt, misye di m pa al travay, pou m chita nan kay lan la konsa. Kote m ta fè? Kèt. Talè m pral soti la. Chita nan kay m sa m ap regle la. Oh, man. Chéri. W ap pale pou kò w. M pa pale pou kò m non baby, ou konnen. Jodi a m pral travay. Ou konnen. Byen ke w ap travay a tèt ou. Donk ou pa ka rete la pou w ap kraze kò w twòp. Yon lè fò w pran pou w jere kò w, konprann? Wi, ou bèl wi man. Wi cheri, kòm toujou, ou konnen manmi toujou bèl. Lontan. Non, m gon bagay pou m di w wi. Men li ban m mesaj la pou m ba w, m pa t janm di w sa. M te bliye alò. Sa k pase cheri? Ou konnen m toujou di w fò w alèz a manman w dayè. Whatever sa k pase a donk fòk ou mete m okouran. Wi. E konsènan de lekòl lan ki gen pou fè yon sòti avè nou, men yo mande nou chak elèv pou bay patisipasyon pa yo. Konsènan de lekòl lan. Gon bagay kòmsi ki dwòl. Men e pou elèv nan sal mwen yo sèlman. Ou konnen dènye ane lekòl la manman. Men non, ban m di w yon bagay, ou di m se pa yon bagay ki dwòl, ki jan w fè konnen l pa dwòl? Alò w bezwen pou m ka di w ale, ou di l pa dwòl, pa vre? E pa elèv yo k ap òganize l non. Se nan direksyon an. Se dirijan lekòl yo k ap fè l manman. Lè l nan direksyon an, sa vle di ke se yon bagay. Anyen manman, si w pa kwè m, al lekòl la, mande enfòmasyon. E sa m pa renmen ansanm avè w? M di w yon bagay ou pa janm kwè. Men non cheri, ou konnen m pa vle w sòti Kenlove. M pa vle w sòti, se sa k fè m fè tout sa k depan de mwen pou w alèz, pou w ere, poukisa w pa ka konprann sa? M pa vle w sòti paske se sèl ou m gen Kenlove. Men lè sèl mwen ki gen fò m ret nan kay la chak jou? Ya cheri, depi m pa vle w sòti ou dwe ret la. Nan sòti ou pa konn kisa w ka resevwa, ou pa konn kisa k ka pase w. Fò w ka kon, wè kounye a ou p ap janm konprann mwen non Kenlove. Ou toujou pa panse mal. Bonswa Jane. Bonswa Nana, kòman w ye? M anfòm wi cheri. Oh, sa fè lontan wi. Oh, m al lakay ou m pa wè w. Sa w ap regle konsa? Ah, Nana, ou konnen m pa gen tan. M pa gen tan. Epi tou, lè w ap vin lakay mwen, ou sipoze rele m. Paske ou konnen m pa gen tan. Ou pa rele m, m gen dwa pa ret lakay ou pa rele m. Wi, konsa zanmi m ye. Sa vle di m ap mache devan pòt ou, m pa ka wè w Jane. Ah, Nana, m pale avè w deja. Mwen pa gen tan, lè w ap vin lakay mwen, rele m. Ah, Nana. Men kisa w ap regle konsa Jane? Kisa w regle? Avanyè, bon kote a ou pa ka pran kòb. Pitit, nèg sa tèlman ban m bra Nana. M di w sa Bondye ban mwen an cho. Lè m rive lakay mwen menm, menm manyen m pa ka manyen l. Tèlman l cho Nana. Depi lè m ap mache dèyè vakabon an, pou l ban m lajan, m pa janm ka wè l non. Talè, m pa konprann sa ke w ap eksplike m nan. Pou m panse pozitif, ou serye? Panse pozitif konsa. Nan lari sa, nan tan sa n ap viv la, ou bezwen panse pozitif. Nan vi sa cheri, gen negatif, gen pozitif. Manman, li obligatwa pou tout timoun ale. Se sa w pa ka konprann. Bon, ok, ban m di w Kenlove, pandan se tan w ap pale avè m konsa, e si m di w ou pa prale, sa w ap fè? Wi manman, m pa prale. Kòb yo mande a, kòb yo bay 2 fwa. Si w gen kòb la pou w bay. Bon, menm lè m te bay li 2 fwa, m gen dwa di w pa prale? Manman, e konsa w ap di mwen menm nan? Ah! E di, pou mwen. Ou pa janm fè anyen pou fè m plezi non. Tout sa m di w, ou toujou gon bagay apa w ap bay. Ou toujou ap panse lekontrè, ou toujou ap panse mal. M pa janm fè anyen pou m fè w plezi, Kenlove. M mete w lekòl. M fè w, m fè w, dayè ou se yon timoun ki ka rantre nan whatever sosyete, ki ka pale, ki ka, e Pi ba, pi meyè bagay la nan vi an, donk ou sipoze al lekòl. Mwen mete w lekòl, m peye kou pou ou, m toujou mete w, m pa mete w hors de société, m tou. E Bondye, kijan w fè al annafè ansanm avèk yon moun ki pa ka peye w? Bon Nana, mwen te konnen l pa ta ka peye m. Lè vakabon an jwenn mwen an, se yon pwa wi l sot pase. Li sot pase yon pwa, li gon bwa ki rèd nan bouda l. Pou mwen, kounye a lè m negosye ansanm avè l, li di konbyen kòb ou genyen, li di mwen wi lè l fini, l ap peye l. Oh, talè, ou genlè pa tande. Ou genlè pa tande sa w di a la. Li met men sou ou, l pa peye w. Ou di konsa ou fin negosye, di l pa vre? Lè ou fin negosye, w ap di l pou l peye w avan, lè fini w a ba l koupe a, di l. Peye l. Mwen di l ban m kòb la, li di m ann fè sa avan, lè l fini, l ap peye m. M a pase kote m di depi lè a Nana m ap mache dèyè vakabon m pa jwenn li non. Enben kounya cheri w ap kite egare. Wè avan w bay yon nèg yon plumen kounya, w ap fè l peye w dabò. Pa gen plumen san lajan. M konn sa Nana. Men Nana m pa kache di w sè. Jou a mwen kote avèk vakabon sa m ap kenbe l nan kòlèt m chakaje paske misye pa ka fin dechalbore tou bouda m konsa prèske. Pwa pwa l te pase a li fini l nan dèyè m wi. Mwen mande mwen m egrèt m pa t mache a yon chodyè diri blan pou m te manje avèk pwa sa non. Toujou prè pou m pran w anndan sosyete a. Bon bagay m di w. Men mwen m gen dwa di w m pa vle w ale. Sa w ap di? Men ou pou deside. M ap tann ou. M gen dwa di w. Ok, ban m di w, an pasan. Konbyen kòb konsa? Yo mande 3000 dola chak elèv. 3000 dola? Wi. Ou di m se pa yon bagay. Manman m di w sa deja, si w pa kwè m al nan direksyon lekòl. Yo pa pran, yo pa pran moun deyò paske mwen menm dayè m pa ka kite w soti. Manman e pou elèv yo wi misye ap fè l. Ou serye manman? Wi, paske m ta prale paske e sèl ou m genyen, m pa ka kite w mache pou kò w. Sa k di m si pa gen yon bagay. Ok manman, ou bezwen soti avè m, poukisa yon jou ou pa di m abiye m pou n soti? Oh cheri! Se sa ke m t ap atann. Dayè ou konnen manman w renmen w anpil. M renmen w anpil. Pa gen pwoblèm. E m panse ke Ok. Pase m wè si w pa ale, ou ka mouri. W ap kite m ale non? Pa gen pwoblèm. Ebyen, apre fèt lekòl la, fò w soti ansanm avè m. Pa gen pwoblèm cheri, m ap fè sa. Dayè w se yon bèl ti gason, pitit manman w. Manman w bèl, ou pa te ka rèd. Fò w ta ban m kòb la paske se vandredi dènye lè pou m pot kòb la ale. Cheri, pa gen pwoblèm. Dayè se pou ou m ap travay, ok? M panse ke talè konsa m ap ba ou. Dakò cheri, mèsi man. Dakò bebe. Man gade. Ok cheri. Si e wè gen timoun lan. Li di m pa. janm fè l anyen pou m fè l plezi. Pandansetan m mete l lekòl, m mete l nan kou, m mete l, m fè l anndan sosyete a, m pa mete l hors de société. Bon, de tout fason, e sèl li m genyen, tout avwa m se nan li pou l ye, pou l pase. M konn ba li, m ta pral avè l, m di m ta pral avè l, li di elèv. Dye pou Brezil. On chante di. Oh, bon gen pwa, epi l pase pwa anndan menm, bon menm lè sa menm. Epi l ap plenyen, l ap di konsa wi m pa kite l fini. Epi menm lajan l pa. Ou wè Jane, ou di bagay la fò mal. Mwen menm e sa w di a ke m ap ri. Sa vle di ou te dwe mache a yon chodyè diri. Diri blan, bon l gen pwa Nana. Li te sipoze vann, li te di, monchè. A bon l pa peye mwen pito m te mache a chodyè diri a. Ebyen ok Jane, wa degaje w ansanm avèk monchè w la paske w te di e men l met sou ou, ou te fin negosye ansanm avè l, ou fè l pa peye w. Kounya la, w ap aprann plumen lajan, lajan avan tou. M ale tande chè m. Dakò mezanmi. Gade w traka mesye. Konn a Nana ap antre nan bouch li vre men Jezi. Sa l di a pa manti vre non. M enbesil anpil wi. Pa ka bon vrèman vre m te sipoze fè l peye m anvan l koupe m wi. Epi kote n antre yon bagay ki vrèman dous wi. Oh, pa fè sa ankò. Mèsi Nana. Ok madam. Yo, sa k la man? Poze epi. Yo ki sa la? M ka pou chita tou la. Ou ka chita epi. Yo, kòm m wè w chita la menm, m tande bagay yo menm, m tande madanm ou kite w. Yo baz, e jan w di a menm. Sa k pase menm? M gon krèy la baz. Bagay mwen pa sipoze wè ti espès yo wi menm. Timoun 2000, bon bagay, bagay nòmal wi menm. E, m ka poze w kesyon menm? Ou pa gen non non? Oh, a monchè. Èske w pa gen ti sè? Wi tou. Ou panse si w gen manman, si w gen ti sè vre? Si a bon, fò yo ta la pou m ta nan krèy la menm. Epi pito nou krèy men madanm ou kite w ap fè tenten menm. Yo, gade timoun 2000 ki nan bagay sa baz, k ap ba w bagay la jan w bezwen l lan baz. Bon m di w yon bagay. Akò wi, pou tande mennaj mwen kite m, pou ban m yon bon konsèy, e de bagay krèy. Monchè, n ap fè krèy nou menm ki bagay sa menm. Yo, bon se krèy la menm. Jérôme. Bonswa madam. Kòman ou ye? Anfòm. Ou ka fè yon ti chita bò kote a? Pa gen pwoblèm non madam. Ok, mèsi. Jezi vin gade non. M pa kwè m pou fè sa non. M ta swete w fè sa wi paske l ap bon pou ou. Wi m ap fè sa men se pa kounya. Men ou kwè gon pwovèb ki di konsa tan w pèdi w p ap janm jwenn li ankò. Nan moman sa w jwenn pawòl la, m ta swete w pran l l ap bon pou ou. Wi m gen pou m fè sa men m poko prè pou m fè sa. Men sa k fè w poko prè pou fè l? Gen bagay k ap pase nan lavi m, se di m poko prè pou m antre depi. M kwè si w antre lan kò a tout sa ki te pase yo, w ap jis kite yo pase, kounye a w pral viv yon lòt vi, m kwè l ap bon pou ou. Ok, m pwomèt m ap fè sa men e poko kounye a. Men m ta swete w fè l kounye a paske l ap bon pou ou wi. Wi ok, men m poko prè pou bagay sa, m p ap ba w manti. Ebyen ok dakò, m swete yon jou mwen jwenn ou ankò pou mwen retounen pale ankò paske l ap bon pou ou. Ebyen ok m ale wi. Mèsi. Dakò. Ou pa pral pase mizè moun ap kite w moun ap bay moun. Sot sou sa w pran sa w sot sou sa w pran sa e menm. Laplipa nou menm jèn nan peyi sa, nou pa gen konsyans. Pa gen konsyans menm. Y ap pale de krèy ou nan konsyans. Krèy baz. Poukisa w pa panse de sa k bon? Timoun 2000, bon bagay, y ap ba w bagay, ou pa menm goumen baz. Panse sa k bon pito. Ey, wè si w nan krèy sa w ap fou wi. Depi w jwenn youn tèlman w fou baz, tèlman y ap byen ba w. Antoulèka papa, kòm mwen se yon mawozo yo envite w nan yon krèy, w ap fè tenten men si w deside papa si w vle tounen w a tcheke m tande papa. Envite w nan yon krèy men. Fè krèy nou, lè n pran maladi a, apre sa n a regrèt. Bon dja fè m konnen. Nèg la wè m chita menm, m ap reflechi a sa k sot pase nèg la dekrè a vin pale m la. Ken? Manman. Cheri, ou anfòm? Anfòm, manman. Yo bon. M anfòm. Sa bon, cheri. Ou konnen, toutafè men pou ou. Bon, m pa ta renmen manje nan kay jodi a non, mwen. Ou vle manje nan restoran? Wi. M fè ti sòti. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm cheri. Dayè ou konnen, e manmi w pa gen pwoblèm ak sa. Lè fini manman, lòt bagay ankò, e fò w ban m kòb la depi avan midi an. Paske demen, m ap pot kòb la depi bagay m te di w la. Ok. Talè, aprè sa m ap pran pou ou. Bon, jodi an, mwen ta renmen fè yon ti pale ansanm avè w. Donk pou w ta di m konsa ke, èske w santi w alèz pa rapò de jan nou ap viv lan? Paske mwen menm, ou konnen se sèl ou menm mwen gen kòm pitit mwen. Donk mwen toujou fè tout sa k depan de mwen pou w kapab alèz epi pou w ere. E si gen yon bagay ou santi ki pa mache oubyen ki pa fè w plezi, donk ou kapab di manman w, oke? Mwen, m pa gen anyen ki pa fè m plezi non. Sèl pwoblèm nan, ou toujou kòmsi ap doute de mwen menm. Se sèl pwoblèm sa m gen menm, m pa gen anyen ankò. Lè fini, ou pran m pou yon timoun piti. Ban m di w byen Kenlove. Ou wè lè m ap pale ansanm avè w konsa? Ebyen m ta renmen pou ou. Paske yon sèl pitit mwen m genyen, donk m ta renmen byen pou ou, pou fini lekòl ou, w ap travay, w al nan inivèsite. Donk, m panse ke se ap yon fyète pou mwen. E se si w pa p leve menm jan ak timoun sa yo ki sou katye an, ki pa konn pale, ki pa ka antre yon kote, ou menm si ke m ta malad la oubyen mwen ta gen bezwen yon bagay, donk ou ka antre penpòt kote epi ou ka reprezante m, kot sa w pa ka konprann nan? Wi manman, m konprann ou. Mwen menm tou m pa ta renmen mal pou tèt mwen. Ok? Se pi gwo pwoblèm m genyen an, se paske ou menm ou toujou ap doute de mwen. Ou pa fè m konfyans. Se pa pwoblèm, m pa gen anyen ankò. E pa de kesyon de konfyans m pa fè w Kenlove. Men si ke w ap soti, m sipoze konn kote w prale. Ok, m pa gen pwoblèm a sa manman, men m pa yon timoun piti tou, ou pran m pou yon ti bebe wi. Sa ye Kenlove? Si ke se mwen k ap ba w, se mwen k ap fè pou ou. Lefèt ke se ou menm k ap ban mwen, m se yon bebe. M gen dwa se responsabilite w. Ou pa yon bebe, men yon timoun ou ye, m sipoze konn soti w, m sipoze konn antre w, si w gen yon bagay nan lari. M pa gen pwoblèm pou sa w di an. Men m gen lespri. M pa yon egare. Cheri, de tout fason ou di m ou gen lespri, pou mwen m pa konnen w gen lespri. Enben ok manman, ann kite sa. Enben ok. Dayè mwen ta renmen ke pou demen si Dye ve pou kòb sa yo m ap envesti nan ou yo pou demen pou m pa regrèt. Non manman, m pwomèt ou sa ou p ap gen regrè. Enben ok Kenlove. M pwomèt ou sa cheri. Enben ok. Enben bon m panse ke se tout sa ke m te gen pou m di w. M pral benyen la pou m ka soti. Pita bebe. Wi. Dakò cheri, ou konnen m renmen w anpil Ken. Mwen menm tou. Se pa manze mwen la. Gade byen pou wè se pa li menm. Ou pa sanble sa li ye. Tou ranje kò vini pou mwen. Sa w al fè? Ki bagay sa? Bagay bebe n ap fè la? Poze w non. Poze w bay gou m lan tande papa menm. Oh. Apa m wè 2 ti zagribay sa yo kanpe y ap gade m. Ebyen ok, sa n ap fè? Ebyen n ap rive sou manje a. An bèt.